Tonton! Souple! Oh! Bwa kana, antre non pitan mwen, antre non. Oh, apa w la, apa w te la granmoun? Sa k gen la, sa k gen la? Anben ou konnen pitan mwen, nou la. Nou la, nou la, n ap fè efò. Ou konnen. M te soti maten an, m te soti, m t al chanje bèt yo. Enhen, m t al chanje bèt yo. Lè m di w sa, m pase bò kot Wedòt la. Ou konnen fanm sal la fè bouyon, lè l ap fè raboul, li fè bon bouyon, bon ragou. M pase m mande l pou 25 pyas. Wo, sa w tande a pitan mwen. Wee! Li ban mwen. M lage nan lakou a. M lage. Menm dwèt mwen m niche wi. Mwen renmen ti ba yo, ti bannann ou. Sa kolonèl virus la. Ok, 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 pitan mwen, ok. M ap tann ou, m ap tann ou. Kite m tann li. Tande kolonèl Vilus. Sa kolonèl Vilus la? On sèl moun konnen ki te rele Sen Vilis. Nèg sa al mouri lontan. Sa k gen la, sa k gen la Woje? Monchè nou poze papa. Kay granmoun nan m vin la, ou konnen maladi sa a li touye moun, se yon maladi ki frajil li ye, bagay yo rele kowonaviris sa a. Monchè m vin di granmoun nan sa pou l fè, pou l fè pridan, pou l pa plede mache al nan chanje bèt, pou l jis lage bèt yo nan ravin nan. Enhen. Monchè m vin bay nou granmoun nan nouvèl la la. Pa gen pwoblèm zanmi pa m, m ap rele w aprè. Enhen. Ok baz. Bon, tonton, m resi fin pale a, tonton. M resi fin pale a. Tonton Mirak, tonton, tonton Mirak! Ah, tonton, m pa nan jwèt. Rete. T al kache pou kolonèl Vilus.